pye m, ou ka mete pye mwen, ou ka mete pye mwen, paske Wendy pou chanje tout nan kay la. Ay! Ay! Lele, lele, lele! Lè kè w kontan konsa fò moun ki ka vin li pati. Ou wè, toutan m pale tifi a, m di lè l fè kafe piga l mete l nan boutèy 120 an. Se boutèy sa l renmen pou l met kafe anndan l. M di l piga l mete l nan boutèy 120 an. Kafe a pa cho menm non, li pa cho menm. M gentan konnen depi e nan boutèy 120 an l mete l, li pap cho. Ay! Woy! Dayana ap touye m isi. Men Dayana mete pwazon nan kafe a mwen. Dayana! Dayana! Wi! Vini jwenn mwen. M ap vini. Men Dayana soti pou touye mwen Letènèl. Sa m ap bwè la? Dayana se pa mete pwazon nan kafe a pou mwen Dayana. Sa diven ye wi. Sa k diven an Dayana? On bagay m t achte. Enben pa kafe l ye Dayana. Non se pa kafe non. Enben pran ti sik mwen te mete ladann pou m bwè. Paske bagay sa pa ta ka pike lontan parèy konsa. Ok Dayou. M di w pi konsa li tap lave di. Depi lè m wè w vin gen wès la, m wè w pa respekte m nan kay la. Ki bagay wès ap pale m la, mwen m pa konn anyen de wès la non. Enben m pa wè si w pa konn anyen de wès la. Vin di, m pa konprann ou menm m wè m wè w dyaspora w ap vin di m ou pa konn anyen de wès la. Enben ti mal fwete nou pa mennen l nan kay sa. Kay sa si se kay pa w li ye, mennen l nan kay la. M pa renmen wès ou a. Ti gason w ap w vle mennen an li poko menm kalifye menm. E li m renmen. E souke, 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 souke bagay la pou mwen. Aprè sa, Dayana kot kote w pral avèk tout pil grif sa yo Dayana, ou pil koulè Dayana. Pil bebe. Pa met kraze tab la. Sa wè Dayou, m kòmanse ap itilize frèch pitit gason m te pote mwen yo, wè. Ayy Dayou, ey, banm di w pitit, m pa gen kòb pou mwen jere w Dayou ankò. Ou konprann, fò nou chache yon dyaspora ki gen kòb, yon bèl timoun tankou w. Si m al fouine m nan tounen nan bout nou ankò. M pral montre l kiyès m ye. M pral montre l kisa m ye. Se pou li menm m ta rete. M pral montre l kiyès m ye. Oh, ou wè sa? Epi pitit gason an mwen. Ou ta di m se ou ki mwen. Ou konnen m bwate. Ou ap itilize fè a. Poko chita ak bon pitit fi an mwen. Non, non, m chita m pi alèz la. Non, m di w bon pitit fi an. Vo mye w chita la, pè a w ap fè pitit ou a chita la. Epi bon lè mwen devan m non Wes. Retire zigwat lan bay mwen. Bon li ankò Wes m di w. Bon li ankò. Dènye e konsa w konn bo. Ok bon, chita pitit mwen, chita. Pa gen menm pè. Ah, ou konnen, ou konnen. N ap redi. Men kote w pral ofri konsa pè? Se fre ki kote mwen m ap itilize la wi. Ou wè m kòmanse ap itilize kòl la avèk kòd la. Sa pa kòd li ye. M pa konnen. E pa chita la toujou, pa chita nan plas mwen. Ou pa konnen se ou chita dèyè nan. Hein? Leve. Wè, wè, wè. Ah! Mwen fè linèt mwen sot tonbe. Dayana! Pi wap fè m nève sou nou Dayana! Pi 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 wap fè m nève. Pè a pa enkyete w non, relax ou mèt relax ou. Dayana! M pran ki bò m ye a. Dayana m di w. Pè, pa enkyete w, just. Dayana, regarde à moi. Pè a pa. M pale, m pale, m pale fransè tou wi. Wi, sa ap swiv la wi. Epi gason mwen, ou pa pran kafe, e si pote sa m konnen w kafe, e e teste l. Il fò kafe mete l mete gade si e pa pwazon l mete ladan. Sa yon diven li ye pè. Sa k niven an? M tande niven, niven. E pa pwazon li ye? Yon diven, se bagay alkòl li ye. Mèt bwè li pa fè m anyen. M menm manke bat li la, m konnen pwazon l mete ladan l pou mwen. Yon diven, yon diven. Sanble ak kafe a vre. Ah! Pitit gason mwen, kòman ou ye pitit gason mwen? Ah, nou la pè, n ap swiv bagay yo. Ou vin wè pitit fi an? Non, m vin la pou de rezon. Ki rezon ki koz pitit? Paske jan m te panse bagay yo ap dewoule a, mwen e pa konsa. Kòman? E m panse ke, tande pè a, bagay yo yon ti jan difisil, pa vre? Toujou, toujou. Chak moun bezwen yon ti soulajman nan lavi yo. Alèz, alèz. Sa vle di ke o mwayen de lajan bagay sa yo. Kòrèkteman. Si toutfwa m jwenn demwazèl la ke m vrèman renmen, li nan stil mwen. Sa vle di ke gen kèk jan demwazèl la ap dewoule tou, m pa fin twò renmen bagay sa yo. Men, Wes, men gen de bagay w ap pale, m poko ka konprann, Wes. Kòman ou pa feel li a, Wes? Di mwen yon bagay. Non, bon m di w yon bagay byen pè. E si toutfwa, m prè pou m depanse. Alèz, alèz. M prè pou m depanse paske m gentan konn kòman sitiyasyon peyi a ye. Se kounye a m ap chaje. Alèz, w ap fè wi pè a la. Ya, ou konprann sa m vle di w, m prè pou m depanse, men, e, tou dènyèman, m aprann yon bagay e answit m jwenn de prèv tou, ou konprann sa m vle di w, ki vrèman boulvèse m. Sa vle di ke m te vle vin jwenn avè w pou m pale de sa tou. Enben pitit mwen, se pa bò m ye. Ou renmen ak pitit fi an. Pa pale avè m, mwen ta di a ta fout! Men gon bagay tou pè. A mesye m di w. M poko konprann la papa. Dana, Dana poko konprann lavi. Konn sa m vle di w. E timoun li ye, timoun li ye. Dèfwa se ou menm ki pou esplike l lavi a. Li gentan kòmanse konprann li. Ou wè l gentan konprann li gentan renmen avèk ou. Li gentan konprann li. M poko renmen avè l non papa. M poko renmen avè l. Dayana, m ap fè kèk aksyon sou ou wi Dayana. Kòman ou poko renmen avèk li a? Nou pa bezwen nan vyolans non pè a. N ap jere bagay la jan ke l ka ale a, ou konn sa m vle di w. Eh, ou pa gen sa pou di. Pitit mwen, ou pa gen sa pou di. M chwazi yon moun pou Dayana, fò Dayana ka aksepte. Manman l pati l kite l nan men mwen. Se pa 4 mwa manman l rele mwen. Li menm li ka di sa. Manman l pa fè anyen pou li. Se sou kòt an mwen li ye. Ou konprann? Li gen dwa santi ke l alèz nan fason ke l ap viv la, ou konprann sa m vle di w, pè a. Dayana ap mal viv. Dayana ap mal viv m di w. Se antan w vin la, nou kòmanse gon ti soupson, n ap byen viv. Ou konprann? Se moun sa yo m di pou w chaje. Bon, sa e tòkèt la chaj la dèyè. E sa m ap di. Alèz. M di, m menm gentan di l ou gen pou w chanje salon sa yo. Oh, bon, pè a, mwen m prè pou m chanje tout bagay sa, pou m meble kay la nèt pou ou. L ap fè kaka. Kite li. Pou ou m ap touye l, Wes. Si se li menm m ka touye pou m genyen w, m ap touye l, Wes. Ou pa bezwen pè. Nou pa bezwen touye l pou sa, paske si w touye l, bon, mwen, men li m renmen, ou konn sa. Wes, m pa yon pastè. Men di, m pa m pale tou wi. M pa yon pastè. Jodi a la mwen menm m vle pou Dayana di w li renmen w. Non sa pral depan de kè moun nan pè a. Si tout fwa ke l poko vle, nou pa fòse l. Men n ap jere bagay la jan ke l dwe ale a. Dayou sa w panse cheri? Non m poko kapab. Men pitit gason mwen. Poukisa tout bagay sa yo m ba yon moun ou pa bezwen pè se pitit an mwen ye ou pa bezwen pè fò Dayana renmen avèk ou kanmenm. Non m pa pè non m pa pè non. M pa yon pastè men di m pale tout wi. Poze Dayana kesyon pou l reponn ou jodi a wi. Dayou, èske w pa retounen? Non. Dayana, sa w pote a fè vant mwen fè m mal wi, ou wè. Nan bouch sak nan boutèy san mwen an fè vant mwen fè m mal anpil. M santi m pa moun ankò. Wi. M ap vini wi. Non, pa gen pwoblèm non. Wi. Ouf, bon Dayou. Mwen vin lakay ou, m ap pale avè papa w, ou just vire vizaj w konsa, ou pa menm fè yon koudèy gade m. Avè m ou t ap pale? Men cheri, si m vin la, e pou m vini. Pou mwen vini? Wi. Se pou mwen vini, w pa bezwen janm vin la ankò. Ou serye avè sa w di a? Bon, nan figi w m toujou ap mande si m serye. Oh shit. Èske yon lanmou ki rann mwen, ki rann w ap meprize m nan fason sa konsa? M pa bezwen konn tout bagay de nonm w ap pale mwen. Ou sot lakay ou depi w vin la, se pale, Men gon bagay ke w pa eseye konprann. Kisa m pral konprann la? Gade eta papa w ye, gade. Papa w tou moun tou pòv men. Pou ou menm, se lajan k konte? Non, pa kesyon de lajan k konte, men ou konnen san lajan ou pa ka viv. Bon, m di w pa konn menm ka voye pou m pa jwenn yon rèv non. M konn sa, men papa w tou pòv, ou jwenn yon dyaspora. Bon, dayè se ou menm ki ta sipoze ap mache dèyè l. M te mèt te grangou, m pa t jwenn yon rad pou m te met sou mwen. Lajan pa fè m fè nenpòt bagay. Se sa m di w la. Kisa w panse lajan p ap fè w fè? M pa menm konn sa w di m la. Pa gen anyen lajan pa fè moun fè nan mond lan non. Olye w kite mwen k ap mache dèyè w, se ou menm ki ta pou ap mache dèyè m. Mwen menm ki ta mache dèyè w, kisa la? Bon, papa w se yon malere, yon malere pye blanch papa w ye. Dayè se ede m t ap vin ede nou. Li te mèt pa genyen, m ap chwazi yon moun ke kè m fè plezi. Ou konprann sa m di w la? M konprann sa w di a, men fòk ou konnen moun pa ka viv san lajan men. Kòmsi mwen ou menm e lajan a lajan koze. Mwen e depi lè w vin la, se pa papa w, se pa fè m mache. Ou konprann sa m di w la? M pa konn sa m dwe fè non. Vire m, vire m ba l wè. Vire m di w yon bagay. Finalman, finalman, ban m poze w yon kesyon. M ap tande w. Kisa w vle menm nan lavi w? M bezwen yon moun ke m chwazi ak kè m, ki pa moun k ap fòse m, ki pa gen lajan pou m, paske mwen gen lajan m pa konn afè. Men kòmsi mwen se achte m achte m la. Ou bezwen yon moun pou senp ti bagay sa yo? Wi. Sa vle di ke ou pa bezwen yon moun ki ka ede w nan bezwen w. Ah men pa sa m ap pale, pa sa m ap pale la. Ebyen tankou yon moun konsa, lè w grangou kisa w pral, ou pral manje lanmou w gen pou li a? Kòman manje, kòman se mete deyò la konsa? Pase mete deyò pa t la, se mwen menm pa t la. Mete m deyò? Wi. Pa gen pwoblèm. Mèsi kanmenm. Di papa w m ale tande. Aprè m te kwaze misye m t ap pale, men bon sa m di an, men aprè sa pou moman la m pa fin trè byen konprann misye, m pa fin trè pale menm. Non, mwen ak misye pa pale menm pa plis di non, nou pa pale menm. Sa k pase menm? Non, anyen non, sof ke nou pa pale pandan kèk jou menn. Tèt chaje menn. Konn bagay yo. Yo, ou pa konn, ou konn Dana menn? Dana? Yeah man. Pitit pè Zewa? Yeah. Yeah, m konnen li. Ah monchè, papa tèlman ap banm pwoblèm papa. Banm di w, banm di w, m te gen sa m te di w baz. Wè nan lavi, gon bagay yo toujou di w, ou wè gran sosyal la l konte baz. Lòske ou menm ou gentan konnen ou fè tout etid ou vrèman, men sa pa vle di ke ou ka afwonte avèk nenpòt moun nan lavi an. Donk, lesansyèl la se ke ou pa konplè baz. Fò m di w byen ou pa konplè, ou gon bagay ou manke baz. Wè granmoun sa se yon granmoun ki renmen, sitou ankò granmoun ayisyen menm yo renmen byen. Monchè men, m ap jere sa yon fason. Ou konnen m gen metye, ou konn sa m di la. Yeah, man. M priye Bondye anpil. Monchè akselere men, bay fanm nan tan men. M chache travay. Ba l tan tou men. Oh, pa bay fanm nan tan. M toujou pa la. Pase manzè ap bèl timoun ye, manzè yo. Chèf mwen t ap kontan papa. Oh! Yo! Sa k gen?